Sa l ye cheri? Ayiti fas Brezil. 3 a 0. Rèd rèd, 3 a 0. Si n pa bay 3 a 0, nou tou kite foutbòl. 3 a 0 l ye. Pa gen, pa gen bagay. Oh. Pa gen menm. W ap woule? Oh, poze. Ah, yo pa gen rans ladan non. Non, pa gen rans non. A drapo sa pè nan men w. Oh! Ayiti abital ye fas Brezil wi. Brezil wi. Wi. 3 a 0. Bon, kounya mwen menm m pa pou Brezil ankò. 3 a 0 wi mwen. Mande Bondye m klay. 3 a 0. Apre bagay Brezil la kounya sa pa al ansanm. Kounya se Ayiti li ye. Ayiti li ye mwen viv 3 a 1. Ou di 3 a 0? 3 a 1 n ap ba yo. N ap ba yo yon gòl. Ah, m pa t ap ba yo gòl la non kòm m ap ba yo l. N ap ba yo l. Aye mato sa, e kloure m pral kloure Brezil yon kote la epi m fout li 3 a 1 nan biskèt li la epi elimine l. Ayiti chanpyon. Ay cho non. Viv Ayiti! Mesye, jodi a la, ouh, gade viktwa n ap tann nan men Ayiti la. Oh, nou fas Brezil, nou konnen nou ka bat Brezil, m fyè de ou cheri. Ya mwen patnè m. Sa w panse de match Ayiti a la? Match Ayiti a wi. Wi, match Ayiti a. Match la pral rèd wi, men l ap bèl kanmenm. Kanmenm Ayiti ap bat, kanmenm baz. Depi yo achte drapo sa la hein. Wi, ou konnen pou peyi m monchè. Viv Ayiti, viv Ayiti. Ayiti l ye cheri. Ayiti l ye cheri. 100 pou 100. 100 pou 100. 2 a 1, n ap bat Brezil 2 a 1 pita, 2 a 1. 2 a 1. 3 a 1 li ye wi. 3 a 1 oubyen 3 a 0. 2 1, 2 1, 2 1. Valide, valide. Ah, nou ba l twò piti gòl. Oh, sa w panse de Ayiti a la menm? Sa w panse de Ayiti a? Wè Ayiti sa, wè drapo sa w ap gade la, li se fyète nou. Fyète tout nasyon an nèt. Epi n kwè de li. Nou kwè nan li, epi jodi a la, he, sa n pare pou Brezil, Brezil pa konnen. Viv Ayiti, viv Ayiti, menm si premye match la nou konnen yo te fè n bat bat premye match la, koz abit, men jodi a.